Genyen senatè Edo Zenny ki avèk nou la. Epi, w ap pale, kiyès? Non, m ap reponn. Stanley? M pako tande sa, m ap tande. Stanley? Ok, ann ale. Ok, senatè Edo Zenny di la, donk, si w pale yon bagay sou li, l ap reponn ou. Ann ale. M konn se pou sa l vini. Oh, bon, m pa t konnen w t ap vini. Li pa t konnen w t ap vini. Monchè. Depi w pale de asasina prezidan Jovenel Moïse w ap etabli moun ki enplike yo, e pou sa Edo pa envite m nan radyo l ankò, ou pa dwe pale de Martelly. Dezyèm bagay la, ou sot di yon pakèt bèl bagay la, men lè prezidan Jovenel Moïse te retire avantaj dwanye sou machin ke l t ap vann, e pa de bagay ke l di sou prezidan Jovenel. E si w al sou Haiti 24 w ap jwenn atik la. Ok, fò ti kanpe la. Men si sa l di yo, se sa l vle aplike. Apati de jodi a, pa gen pwoblèm. Men nou pa ka bliye le pase. Tande fon ti kanpe, l ap reponn ou, ann ale, ann ale. Sande, m bon. Misye sot pale de 7 tan la. Non, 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 non. Fin ti pa m nan, misye ap pran mòso ladan. Sa w vle. Talè, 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 Sande, talè, talè. Kache w kote w ap di sa w vle. Talè, Sande, ann ale. Men mwen nan lari a m Ayiti, ou pa ka ap kache w ap di sa w vle. Epi m nan radyo mwen, ou pa gen dwa pou di m kiyès pou m bay pale, ou byen frekan w, sa se youn. Non se sa m di w, se ou menm ki frekan, mwen menm m pa pèmèt ou, mesye ti wouj sa yo konprann yo ka monte sou nenpòt ki moun nan peyi a jan yo vle, mwen ou pa pral monte sou moun, ou ka monte sou nèg Jakmèl, nèg Jakmèl ou abitye monte sou yo, ou pa ka monte sou mwen, sa ou konnen l, nou menm ti wouj mesye nan peyi a, nou panse e mèt peyi a ke nou ye, nou chire. Prezidan Jovenel Moïse louvri chak mwa. Ou sot pale 2 zèdtan la a, se tou pa pou m pale, ou panse w ap anpeche m pale. Ok, ok. Tande, tande, tande. Ok, tande Doseni fin pale apre sa w pale. Ok. Non, men, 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 men louko, misye sot rale la a pandan 40 minit, epi se pou sa yo voye l wi. Nan ti lè m pral pale a pou l anpeche m pale sou asasina prezidan an. Non, w ap pale, w ap pale, w ap pale dayè, maten an fò w pale, ok. Men li gen dwa de repons tou, ann ale. Men pou sa ou voye l. Sa ke nou pa bezwen fè sa kontak kontak. Senatè Doseni, ann ale. Sèl bagay m ap di w, si yo te konn voye, si Mateli te konn voye w lè w t ap travay a Mateli, e Doseni, Mateli pa ka voye m. Paske mwen menm jan Mateli pòv, m konstwi a Mateli, Mateli nan swit Miki, m nan swit li, Mateli se yon zanmi. Ou menm ou t ap travay a Michel, e ou Michel te konn voye. E ou Michel te konn voye al pale bagay pou li nan Nasyonzini, yon pakèt kote. Se ou Michel te konn voye. Dezyèmman, E moun pa bay moun franchiz tande enbesil ou son gwo nigro m panse w te konn. Ah monchè m pa pran sa nan men w e pa al di moun Jakmèl ou abitye di sa la bon la ou pa kapab ou pa konn si w konn di ti nèg Jakmèl enbesil bon isi a ou pa ka di nèg enbesil. Ou son kreten. Ah monchè ou gentan pèdi kontwòl ou. Franchiz. Ou pèdi kontwòl ou papa. Ministè finans. Depi w monte sou Haiti 24, atik la la wi. Kite m pale. Jan w t ap pran avantaj ladwann yo retire yo pou move.